Oh, sa gen la men. Sa ka fe? Avan pou. Oh, so kon tris kon sa men. Konen men. Ti fam nan men ka pou kon sa ekwe. Oh, ti fè mouti m tout denima la? Ya men, bel ti bitit la men. Oh, man zè bel an pil vwe men. Men wans se bay ki m ray nan ou frem. Ali la. Dwet lom dan mouta kitel men. Ki la mi chap di la men. Non li important e baz. Men se pou ou miye baz. Se ou na pase la. Se pa sa, men pou ou miye men. Manen bay son di ap la. Le m do e baz, mou fache men. Di nou pa e de baz sa ou tou fache men. Kwa ap di sa men, men ki pou pi balim nan men. Mete mais zo. Bel bebe. Che. Baby. Mwen ti gason. Wajen pa pou nou? Pou ki sa tout sa chéri? Ki sa li la? Mwen fwa sa, koman li? Mwen zami, il a mi ti sa li la. Pou ki sa chak sa ma pale avan ou toujou ap sous-estime? Mwen konnen nou. Toujou ap emilim nan sens. Pou ba kompon nan yon moun men ou? Mwen tout se pitit bon. Gaton jounen. E pi mba vin pou mwen ete tou, non? Selman vin se la, mwen ka vin sou. Chéri mwen di ou, se yon den kem boutanye. Mwen kon balade. Paske se pa mwen kavle. Se Mwen kem... ete jounen, mwen ka mwen wale. Yon lot fwa. Pou ka jis bom yon chas pou yon avyo? Mwen ti tonton, mwen kwa di sou, la la mwen apè di an mède. Mwen kwa zane. Pi ba la. Yon se konti da la, yon va mwen. Sel ve grate. Ve fang kap pasi, sel sa ou. Ya mèm l'ekol yon bade. Sa mwen se li? Mwen, ba telman ray lò men, konen. Suivi? Apsu. Kom yon toujou si ta la fe grate. Pe gen la de vole yon machin mwen. Kom sou te konen. Kom mwen bagate sou avalans kon sa. A ou? Mwen fale, mwen foti soti mwen a chache laptop nan, mwen chache avè sa mwen grate. Mwen ok, ouida. Mwen veni? D'akon. Yo men se kon program la pe yon men. Konan l program la? Yo jem batale non men. Ah, ou perdi frem. Mwen yo bi frem, ou perdi. Sakte gen mesi. Yo, telman gen le di nan program sa apre. Mape de bo kame. Pou sa nou di a baz? Ah, woche. Ah, woche, pou sa yi. Pou to kite zo.
Koto sorti men? E sa la fè nan valiz ou? Mon laptop marché l'autre jour. Kote mesdames yo? Koto va son rentre la men? E laptop sa, vous en quitte le dehors, hein? Kote Mathilde, vous reconnaissez monsieur? Non, pas reconnaître. Ah, comme ça nous est là, voler marcher toutes les sous moun gonia, on va le péter moun d'or. Vous reconnaissez Mathilde? Oh, vous savez, Vous reconnaissez? vous connaissez. Ah bon, on va le péter moun d'or.